E kòm dabitid, chak vandredi, nan lè sa a, nou bay yon bilan ebdomadè sou tout sa nou fè nan semèn nan e sa nou prevwa fè ankò. Donk, jodi a se vandredi 31 jiyè. E demen se va 1 out, yon lòt mwa. Bilan semèn nan. Dabò, jan n te anonse semèn dènyè la, dimanch 26 pou rive lendi 27 jiyè, nou t ap libere plas ri 3, 2 mache avèk tout kòlonn gwo kad, gwo kad te genyen yo. Sa te arive fèt, jan n te prevwa l la. Avèk la sèl diferans, machann yo pa te tann se nou ki kòmanse travay la, yo te kòmanse yo menm. Depi dimanch swa, depi samdi swa, padon, e pou pran dimanch, yo kòmanse pa elimine kad pa yo a. Epi nan dimanch swa, jan n te prevwa la, lameri fè rès la. E nou te di yo ke nan lendi, n ap netwaye espas la. E aprè netwayaj la, n ap enstale 4 lanp toujou sou plas la, ce qui a été fait. Nou poko fin netwaye, se vre, men nou kòmanse netwayaj la paske nou gen anpil deblè pou n leve. Plis de 60 kamyon deblè leve deja sou plas la, men se kounye a genyen deblè atè a. Nou ka pase fè konsta. Donk, vè 5 è, nou te kòmanse enstale lanp yo nou te prevwa bay sou plas la. Tou le 4 lanp yo la. E de lanpadè. Apre de lanpadè yo, n ap kontinye mete lanp toujou. E nou resevwa lanp, yon ventèn lanp nan men Primati, yon ventèn lanp nan men MSC, de PDG li Chris Andal, e yon ventèn lanp nan men Confort Plus Hotel ki sou boulva a. Se apèn la, li sot fè nou òf la la. Donk, nou menm nan meri a, n ap kontinye travay pou popilasyon e ak popilasyon an, e nou swete ke nou jwenn sipò e konpreyansyon popilasyon an. Donk, nan zafè penti nou t ap bay yo, nou genyen yon kantite penti ke nou bay deja, e Majistra Edeline pral ban nou detay yo. Nou bay 292 galon a 126 moun. De ri 2, 20 galon, 26 galon a ri 12, 13 galon ri 11, 24 galon 6, 37 galon ri 7, 24 galon ri 3. Du 24 au 31, nou livre 292 galon penti. Penti sa yo, se te patisipasyon MATPA ki te ban nou 5000 dola ameriken penti. Nou te pataje ba moun yo. E genyen chanm de komès jodi a ki pote 63 galon penti, 163 galon penti ankò. Nou pral kontinye bay moun yo. Dakò? E delè a se te pou jodi 31 jiyè a. Lefè ke nou te resevwa penti yo nan ta, nou pwolonje limit lan pou moun yo pentire kay yo. E nou pwofite de sa, nou fè konpliman a tout moun Okap ki pwòp, ki konprann afè pentire a, epi ki antre nan lojik pentire a tou. Nou fè konpliman, paske meyè fason pou moun viv an sante, se fò viv nan lapwòpte. Ok? Donk, e gen lòt bagay n ap di ankò, nou gen mache ri 3 a, espas la libere, se vre, ok? Li libere, se vre, men nou pa ka remèt moun yo li nenpòt jan. Lajounen va vante gen pousyè. Si gen lapli ki pral fè labou, nou oblije fè yon trètman a sòl la. Sòl la, men pwojè ki monte pou sa a. Yè, nan vizit Premye minis lan, nou te remèt li pwojè sa a, epi li reponn nou pozitivman, li di semèn k ap antre la a, l ap voye kòb la pou ke yo fè, pou egzekite li. Mwen, li ban m dat la, men mwen m di nou nan semèn sa k ap antre la a, pou si gon ti reta. Donk, sa vle di, okou semèn nan, n ap remake ke chantye a kòmanse kontinye avanse. Kontinye avanse. Nou p ap betone espas la. Paske Premye minis la pwomèt pou ke li mache nan lojik ke nou menm nou adopte a, n ap leve moun yo sou plas la lè ke nou fè yon mache pou yo. N ap retire yo nan espas la lè ke nou fè yon mache pou yo. Pa avan yon mache, moun yo ap rete nan sou plas la. Men avèk kondisyon, y ap pran li lajounen, y ap ban nou li lèswa chak 5 è nan midi. Y ap ban nou li pou nou netwaye li avèk 250 goud nou pral pran nan men yo a. E answit, mete twalèt sou plas la pou yo, blòk sanitè pou yo, pou pèmèt ke moun k ap vin sou plas la aswè pa twouve yo nan yon andwa malsen e yon andwa ki pwòp e ki eklere tou. Se lanp sa nou jwenn la a, 60 nouvo lanp ke nou genyen la a, nou pral mete otou de plas la, kòm o milye a genyen deja, otou de plas la, e answit, nou va mete enpe boulva. E nou genyen amenajman wout lòt bò pon an ki fèt, ki lanse, kòm nou fè konsa deja, e ke nou pèmèt, sa pèmèt ke vin gen yon aksè ki plis, ki bay a lòt bò pon, plis machin frekante wout sa a, paske li pa menm jan ankò. Donk, gen moun ki kritike chofè nan nò oubyen lòt kote. Mwen, m pa fè kritik la paske tout bagay aprann pa fòmasyon, pa edikasyon. Se nòmal, yo pa abitye avèk sikilasyon o sòl. Ok? Donk, se nòmal pou nou aprann yo sa, olye n ap kritike moun yo sa, pou nou aprann yo ke trè jòn lan ki pase o milye a, ki fè wout la vin fè 4 vwa, 2 ale, 2 retou la, se li reprezante yon separatè an liy, men li pa separatè an beton ni an metal. Donk, olye yo kritike moun yo, edike yo de preferans, se konnen yo pa konnen. Si yo konnen, y ap fè nòmalman. Mwen, m te pase la yè, chak moun ka janbe, m di non, rete nan liy lan, respekte liy jòn lan. Nou ka fè menm jan tou, olye n ap di moun Okap sesi, moun Okap sela, se pa vre. Pandan n ap pale de moun Okap sesi, moun Okap sela, m ap pran defans a anplwaye ayewopò Okap yo. Gen de tan, lè moun yo sot nan peyi etranje, yo di yo vòlè afè yo nan ayewopò a. Mwen, m pran angajman, m di non, c'est faux. C'est faux, c'est faux. Tout moun ki la konnen nan ayewopò a, avyon yo debake a syèl dekouvè. Yo pran malèt yo, alake yo nan gate yo. Kilè moun nan gentan fouye malèt la la? Sa vle di vòl la fèt anndan avyon depi Etazini. Men se pa nan ayewopò a menm yo fouye afè moun yo. Vòl la fèt anndan avyon an oubyen depi Etazini kote anbakasyon an fèt la. Men pa nan ayewopò Kap Ayisyen. Sa, m leve men m anlè pou anplwaye yo, e pa la vòl la fèt. Se yon vòl domèstik ki ye nan konpayi an menm, men pa anplwaye ayewopò a ki fè vòl la. Ok? Donk, pou fèt Okap, nou gen anpil bagay n ap prezante. Nou genyen konferans nou pral bay sou sit istorik yo. Nou genyen lansman k ap fèt le 10 avèk les bandes à pied. Nou genyen DJ k ap pran lari le 11 epi le 12, n ap kòmanse avèk konsè yo. Nou pri, wè m di fèt Okap, m pa di festival kiltirèl. Pa rapò a lè nou antre nan meri a, nou pa ka fè festival. Festival la mande yon bon bout tan pou ap planifye, pou monte de komisyon, wè, pou travay sou sa, sou sa, sou sa. Nou pa gen tan sa. Nou pa bay tèt nou manti, nou di n ap fè konsè. Wè, nou elaji kad la, men nou pa ka fè konsè. PM nan te pale avèk, pou pasaj li, li te pale avèk, maten an, avèk direktè Jean Mara EDH la, li pwomèt yo ke 6 motè yo ki anwo a, gen 4 ki poko senkwonize, gen 2 ki senkwonize, li pral fè teknisyen yo rantre vin senkwonize lòt kat yo pou pèmèt ke yo fonksyone, tout ekip, tout gwoup la fonksyone ansanm pou pèmèt nou wè yo ansanm. Donk nou swete ke sa fèt avan 15 out pou vil la omwen gen yon ekleraj pafè. Ok? Donk, e pou m fini, avan nou pran kesyon yo, genyen yon gwoup vòlè, n ap denonse yo, ki itilize non nou kòm ke n ap fè relve de fon pou bati mache. M di fo, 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 pa gen yonn nan nou la a ki genyen yon pwojè konsa. Ok? Tout pwojè de mache nou genyen, yo sou papye. Yo sou papye, men se pa yonn. Yo sou papye. Nou pa ba pèsonn moun leve fon. Si w gen yon moun ki pran yon goud nan men w, si w konnen moun nan, fè arete kòm vòlè, nou nan bay jij avè l. Nenpòt moun ki mande w lajan, di se pou mache, pou meri a ki mande lajan pou mache, di li pran kòb nan men w, oubyen ban nou nimewo telefòn moun nan, n ap twouve l, oubyen di nou ki moun n ap voye lajistis pran l pou n jije avè l, men nou p ap ka tolere sa konsa. Donk nou kriye anmwe pou nan dèyè vòlè k ap itilize non nou pou mande moun lajan swa nan peyi etranje, swa ann Ayiti.